Oh, mèsi Bondye pou gras ou, mizèrikòd ou. Senyè, maten an m te leve m potko jwenn anyen, men pa rapò de espri ou te la, m ap manje yon bagay nan non w. Mèsi Bondye paske gen moun nan lari a ki poko jwenn anyen. Kèt, se depi maten m poko pran anyen la non. Kèt menn. M poko manje depi maten la menn. Chak moun m tcheke la m pa jwenn anyen non. On dènye bòs m gen la m pral tcheke l la menn. M pa konn si m ap jwenn li, e dènye bòs sa m gen pou tout lavi m menn. M pral eseye tcheke l m wè si m ap jwenn yon bagay nan men l. M pase nan bouch mwen. Oh, sa k la? Oh, atis Bèl Twal, sa k ap fèt zanmi m? Mezanmi, dat m pa wè w patnè. Ah, konnen nou la. Mesye! M fon pase wè w jodi a la. Oh, pi gason monchè m kontan. Gade yon istwa mesye, gade atis Bèl Twal mesye, sa k ap fèt menm konsa? Ah, ou konnen nou relax. Mesye! Oh, bòs la. Oh wi, patwon. E a mwen tout machin yo sal nan lakou a la. Bon, ou konnen atis Bèl Twal, se ou konnen machin yo nan lakou a la, lè pousyè voye yo, yo voye sou yo bagay sa, m gon moun ki konn lave yo, mwen bagay sa yo. Ou konprann atis Bèl Twal, sa vle di m poko gen moun ki pou lave yo, mwen, ou konprann? Sa w di m la, anben, m ap lave yo pou w la, hein, bòs la. Oh, atis Bèl Twal, sa t ap yon plezi monchè, pa gen pwoblèm non zanmi m. Ou pa gen dlo la? Poko, m poko gen dlo atis, fòk se dlo m ta. Atis Bèl Twal, pandan w vin la, ban m al dèyè chèz pou ou non, pou w ka fè yon ti chita. Fè yon ti chita, ban m al dèyè yon chèz pou nou ka chita, pou nou òganize nou. Dakò. Atis Bèl Twal, m vin nan yon chèz pou ou ka distrè w avèk mwen la zanmi m. Atis Bèl Twal, sa k ap fèt menm? Ah, ou konnen, m relax. Monchè zanmi mwen, patwon, kòm Bondye voye w vin bò kote m la, ebyen pwochen m ou ye, m ap pran yon ti spaghetti la. Ah, vant la bon wi menn. M sot manje yon bagay la. Oh, atis Bèl Twal, pa fè sa, pa fè sa monchè, pa fè sa. Ou ta vin kote m atis Bèl Twal, pa fè sa, pa fè sa. Vant la rèd la. Non monchè, atis, w ap fè m wont atis Bèl Twal. Fò w manje yon ti bagay avè m zanmi m. Fò w pran yon ti bagay avè m. Pa fè m wont, pa fè m wont. Atis Bèl Twal, m p ap alèz. Si w vin la w pa pran yon bagay avè m, m p ap alèz. Fò w manje yon bagay avè m. Ou pa konprann? Fò w pran yon bagay avè m zanmi m. Kòm m fòse m, m ap reziye m. Tanpri zanmi m, pran yon bagay zanmi m, pran yon bagay zanmi m atis Bèl Twal. Se zanmi m ou ye, pran yon bagay nèg pa w. Pran yon bagay avè m atis Bèl Twal. Mèt manje zanmi, ou mèt manje. W ap manje avèk zanmi w, monchè, m kontan. Konnen lè w vin lakay mwen ankò, m konnen n ap prepare bon ti bagay pou w pase. Monchè, ou gentan fè m kontan, ou di w ap pwòpte machin yo mwen. Monchè, atis Bèl Twal, se konsa ou te bon nèg menn. Ah, ou konnen menn. Monchè, o. Nan lavi a fò w vann sèvis wi menn. Se sa zanmi m, sa fè m plezi. Atis Bèl Twal, ou konn sa k pase la, pandan w ap manje espageti a, m te gen yon ti bagay a bwè la, ban m al chache yon ti bagay pou nou wè si nou te ka Mouye gòj. Oh, ou gen bagay bwè tou la. M pral dè yon ti bagay, tande zanmi. Pa gen pwoblèm. M ap, ah, ou konnen zanmi wi, m ap vin jwenn ou, m ap vin jwenn ou. M pral dè yon bagay pou nou. Oh, e pa m wè plat la vid atis Bèl Twal ou pa kite anyen mwen. Oh, atis Bèl Twal, fò ta onèt avè m monchè, bon ou di m konsa ou te gentan manje mwen m ba w manje ladann, atis Bèl Twal bon gad m al dèyè ji pou ou manje tout manje atis Bèl Twal. Ah, men poukisa w fè sa? Sa vle di se wont ou te wont mwen atis Bèl Twal? Ah, m te wont ou pou m te di w m grangou. Oh, atis Bèl Twal monchè, ou te sipoze gentan fè m konn sa monchè. M pa gen pwoblèm avè w non atis Bèl Twal sou manje a, pa gen pwoblèm pou sa non. Men sa w fè a, li pa jis. Men ou te sipoze fè m konnen. Men atis Bèl Twal, nou bay sa l bay. Monchè, m te antre anndan pou m t al dèyè yon bagay pou nou te bwè. Men atis Bèl Twal, m tou chache nan klozèt la, m jwenn yon ti bout chòt pou yon mayo pou w jere tèt ou. Ou konprann sa m vle di w la? Anpil love pou ou. Enben pa gen pwoblèm. Atis Bèl, pa gen pwoblèm atis Bèl Twal. Sa k pase la, w ap bwè yon ti ji avè m, pa vre? Ah, pa gen pwoblèm non. Atis Bèl Twal, jere tèt ou, pa gen pwoblèm zanmi. Patwon, ou. bon moun anpil wi, patwon. Mezanmi, Atis Bèl Twal, se konsa bagay yo ye. Ah, monchè, patwon. Nou pa gen pwoblèm pou sa, Atis Bèl Twal. Se mwen k la, nou pa gen pwoblèm, zanmi. Mezanmi, m vin lakay ou, men ou ban m mayo, ou ban m pantalon. Atis Bèl Twal, se konsa m ye. Se konsa m ye. Se sa. Bondye ap kite yon plas nan syèl la pou ou. Mèsi anpil, zanmi m. Mèsi anpil, zanmi m. Mèsi anpil. Bondye ap toujou pwoteje w. Wè papa m gon plas anlè a pou li abite la, m ap voye l abite anlè a. Oh, mèsi Atis Bèl Twal.